Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jodi an videyo an li fèt se pou moun tps yo, kèk nan yo kòmanse jwenn kèk nouvèl ki pa twò gou nan bouch yo, ki pa fè yo plezi, paske gen dè dizèn de moun ki ekri m ant Brezil ak Chili. So moun ki te soti Chili, moun ki te soti Brezil. Premye bagay yo voye mande yo la, yo voye mande yo, yo aprann ke yo te rezide Brezil pou yo pwouve rezidans ke yo te gen Brezil la, e pou yo eksplike poukisa yo kite Brezil, poukisa yo abandone Brezil, e poukisa yo vle pran refij Ozetazini, e si moun sa te sot Brezil, asireman li te pase pa Meksik, pou yo pwouve menm bagay lan toujou, pou yo eksplike e pwouve. De menm pou moun ki sot Chili yo tou. Gen anviwon 5 a 6 moun ki sot Chili ki jwenn lèt sa a deja ke imigrasyon voye ba yo. Sètadi ke moun ki te solisite tps yo, ou te sot Chili pa egzanp, yo mande w poukisa w kite Chili, poukisa ou vle pran azil Ozetazini, poukisa w pran refij Ozetazini, e poukisa ou te kite Meksik, ki rezon, fò w bay rezon an, fò w pwouve l. So, m pale avèk de moun ki konnen tou, pou bay rezon an, se yon bagay ki trè senp, se yon lèt ke w ap fè pou bay rezon an, men pou pwouve an, se yon lòt bagay ke li ye, so lè yo di pwouve, nou konn sa sa vle di. Se ke fò w jwenn de dokiman, de zachiv oubyen de bagay ki pwouve ke lavi w te an danje kote w sòti yo, pou w kapab vin mande refij Ozetazini. Sètadi ke m pa t panse l t ap konsa tou nan dosye tps lan, men asireman se yon reyalite, sa kòmanse ap pase la, gen anpil moun ki jwenn lèt sa deja, ki mande yo pou yo eksplike e pou yo apwouve rezon ki fè yo soti peyi ke yo te soti an, espesyalman si w te sot Chili e Meksik. Fò w bay prèv ki rezon k fè ou te kite Meksik tou pou antre Lèzetazini, pou te vini pran refij ou nan yon peyi kòm Etazini. Donk, m panse ke dosye sa a, li yon ti jan kòmanse sansib, paske nòmalman nou konnen aprè plizyè tan, e bagay tps sa poko gen, bon, m poko konn yon moun ki jwenn tps lan tou non. E pa pou m fè kè nou sote, paske nou konnen gen moun tou ki te solisite tps lan, tout bagay kòmanse fonksyone nòmal, yo voye yo fè anpwent. Alò, anpwent lan se pa li ki anyen, paske ou gen dwa fè anpwent pa vle di ke yo pral ba w tps lan pou sa. Ou gen dwa fè anpwent ou epi yo still pa ba ou l. So, anpwent pa vle di anyen. Anpwent lan, li vle di se kounye a la pwosesis ou pral kòmanse, so yo gen enfòmasyon de ou, yo pral kòmanse envestige kiyès ki ou menm nan, si w pa t konn fè zak, si w pa t dis, si w pa t dat, si yo pral ba w tps lan kounye a pou yo ba ou l. Men anpwent lan, ou gen dwa fè anpwent lan, asireman depi w te solisite l, y ap toujou voye w fè anpwent. Gen moun ki te rantre anvan, apre dat yo te bay lan, yo solisite l, yo still voye yo fè anpwent lan. Men sa pa vle di ke yo pral ba yo l pou sa. Sa pa vle di ke ou pral jwenn tps lan pou sa, lè w fin fè anpwent lan. Men anpwent lan li bon an kèlke pa paske gen anpil lòt papye ke, gen anpil lòt tramite, gen anpil lòt bagay ke ou bezwen fè nan peyi an. Depi ou fin gen anpwent lan, asireman li yon ti jan fasilite ou pou fè kèk pwosesis ke ou gen pou fè nan peyi an. Men fè anpwent lan pa vle di yo pral ba w tps lan pou sa. So kounye a kòmanse gen anpil preokipasyon, gen anpil moun ki kòmanse kraze rak, nou konn sa m vle di kraze rak la wi. Gen anpil moun ki gentan panse ke yo p ap bay tps lan vre. Asireman, m panse y ap bay li, gen moun k ap jwenn li. Men, m panse tou se pa tout moun k ap jwenn li, paske si yo kòmanse mande w pou pwouve bagay depi w te soti tèl kote, tèl kote. Kounye a la, ann poze tèt nou yon kesyon, kòman nou pral fè jwenn prèv pou n pwouve seri de bagay sa yo? M pa konn si n konprann sa m di nou an non. M pa di l pou m fè kè nou sote non, sonje m di nou sa. Men se lojik m ap fè, e n ap chita pale tou, n ap pale avèk moun, kèk moun ki konnen. So kounye a la, kijan w pral fè pwouve ke ou te kite Brezil? Èske lè w t ap sòti a ou te gen yon deklarasyon ke w te fè nan leta? Èske w ap jwenn yon moun ki fè sa pou ou pandan w isi a la? Si yo ta mande w pou pwouve wi. Paske si yo mande w eksplike se yon bagay ki trè fasil, ou ka eksplike. Men si yo mande w pou pwouve, kounye a la, se yon lòt bagay ke li ye. Èske w ap jwenn achiv oubyen dokiman oubyen yon bagay ki di poukisa k fè w te kite Meksik? Je ne sais pas. Sa se ou k pral konnen l. Paske gen de moun ki te kite Meksik ki di konsa se paske vi yo te an danje, yo vyole yo, yo te bat yo. Kounye a si yo mande w pou pwouve, èske w ap kapab jwenn yon fason pou pwouve? Si se pou eksplike, ou te eksplike l deja nan fwontyè lan lè w t ap antre, li pa pwoblèm. Men kounye a si yo mande w pou pwouve, m pa konnen èske ou menm w ap kapab pwouve ke ou te an danje Meksik ki fè ou vini isit. Kounye a la, se pa di m di tou anyen pral rive w, se pa di m di yo pral ni depòte w, se pa di m di yo pral pa ba w tps lan, men jiska mentnan sa li rete nan men leta. Se yo ki pral deside, men anpil moun, anpil moun kòmanse jwenn lèt sa a vrèman. Nou konnen te gen anpil moun ki te kòmanse pale de sa, e mwen m pa ta ka annik fè videyo pou m konfime san ke m pa t gon prèv. Men kounye a wi, m gen de moun ki pwòch mwen, ki gen lèt la ki sòti Brezil, gen sa ki sòti Chili. E gen lòt moun tou ke m pa konnen ki ekri m ki mande m kisa pou yo fè. E paske yo mande yo pou yo pwouve. La mwen pa ka di nou kisa pou n fè, se nou k pral konnen. Lè yo mande w pou pwouve, se ou k pral konnen kijan w pral pwouve, chak moun gon jan pou yo pwouve afè pa yo. Si ou te gentan fè yon deklarasyon nan leta nan peyi ke w te ye an, ki fè w ap kite peyi an, donk la petèt ou gen dwa jwenn li pou pwouve. Men se pa anyen mwen di ki mal tou non. M pa vle nou konprann sa m ap di an mal. Sèlman yo mande w pou pwouve. E gen moun tou yo pa mande yo anyen jiska mentenan, men yo jis ap tann. Se aprè w fin fè anprent lan, se aprè sa yo voye lèt sa ba ou. Men daprè sa kèk moun di m, souvan moun ki te antre avèk viza yo, yo pa mande yo bagay sa. Men se moun ki te antre an azil oubyen an klandesten oubyen sou fwontyè a, se moun sa yo, yo mande pou yo pwouve pou kisa k fè yo vin pran refij isit e pou yo pwouve èske vi yo te an danje vrèman e depan de deklarasyon ke yo te bay lè yo t ap rantre an. Paske lè yo t ap rantre an, gon fòm ke yo ranpli pou ou, pou fè konnen ke men kote w t ap viv, e men sa k fè w ap kite l, pa egzanp Meksik oubyen si w te Brezil, gen moun ki yo konnen ki te Brezil, gen moun tou yo pa konnen tou ki si l te Brezil. Sètadi ke la, jis tann si nou jwenn li nou menm, lè sa nou pral kòmanse panse kisa nou pral fè, kisa nou p ap fè. Men, mwen menm, m jis di nou sa, pou nou gentan kòmanse prepare nou, petèt, petèt, nou gen dwa resevwa lèt sa, petèt, nou gen dwa pa resevwa l tou, e petèt, nou gen dwa rete nan peyi an, e petèt, nou gen dwa